retwouve w ankò nan epizòd jodi a, kote nou pral pale de yon sijè ki souvan fè bri nan endistri mizik la. Se èske li bon pou melanje lanmou avèk karyè? Nou pral pran egzanp yon atis anpil, anpil nan nou renmen, ki se Bedjine. Nou pran Bedjine pou nou fè refleksyon sa a ansanm. Bedjine paske li klè ke Bedjine gen yon karyè pwofesyonèl, an menm tan tou, rimè oubyen, m panse ke li klè ke li gen relasyon ansanm avèk Kadilak, relasyon amourez san dout. Bedjine se yon atis nou tout konnen ki fè anpil siksè. Nou tout konnen l kòm yonn nan pi bèl vwa nan mizik ayisyèn nan. Depi lè li antre nan endistri a dayè, li pote yon frechè, yon stil, epi yon kapasite vokal ki fè moun anvi tande l ankò, ankò epi ankò. Avèk Kadilak, yo kreye yon tandèm ki frape fò, ki bay anpil mega hits. Epi tou, ki touche kè anpil fanatik. Mizik yo fè se im nasyonal, tout moun ap chante, pa menm ba yo tan pou yo chante lè y ap jwe. Men menm jan ak nenpòt lòt atis, karyè Bedjine panse bezwen respire, grandi ak elaji pou rive nan yon lòt nivo. E se la kesyon lanmou ak karyè vini sou tab la. Lè w nan yon relasyon ak yon moun, ou travay kole kole avèk li. Gen avantaj, bon konpreyansyon, nou gen, anfèt, nou gen la chemistry, nou gen bon chimi lè n ap jwe sou sèn, nou yonn fè lòt konfyans, nou pa gen pwoblèm trayizon. Men genyen dezavantaj tou. Premyèman, limit kolaborasyon. Gen nouvèl ki ta vle fè kwè ke Kadilak pa toujou ouvè pou Bedjine fè pwojè ak lòt atis. Swa pou rezon pèsonèl, swa pou rezon emosyonèl, nou pa konnen. Men sa n konnen se ke sa ka fè Bedjine rate opòtinite ki ta ka pote non l pi lwen. Dezyèm bagay la se konfli denterè. Desizyon pwofesyonèl ka vin enfliyanse pa santiman pèsonèl. Sa ki ka fè yon pwojè pèdi objektivite li. E twazyèm bagay, se rete nan menm imaj la. Jeneralman, lè nou wè de atis toujou ansanm, nou asosye yo ansanm tankou yon sèl mak. Sa fè ke li vin difisil pou chak grenn nan atis sa yo vin devlope de fason endepandant. Yo fè pa yo endividyèlman. Men kèk opòtinite Bedjine ka rate. Nan mizik, kolaborasyon se kle lè yon atis travay ak yon lòt mizisyen. Li pa sèlman fè nouvo mizik, li touche nouvo fanatik, li antre nan lòt mache. Li aprann lòt stil. Si Bedjine gen limit nan ki moun li ka travay avèk yo, sa vle di li ka rate anpil bagay. Pa egzanp, kontra entènasyonal, dè envitasyon ke li ka jwenn dan dè gran evènman mizikal. Epi tou, nan mache dyaspora ki bezwen yon lòt Bedjine, yon lòt dimansyon, nou ka pa ka wè l konsa. Epi tou, sa ka anpeche l fè pwogrè li menm, pwogrè pèsonèl antanke atis endepandan. Nou menm, nou pa sèlman pran swen pou nou pwopoze, pou nou mete pwoblèm sou tab la, men nou pwopoze solisyon. Kisa ki ka fèt? Nou pa vle di an oken sans pou Bedjine ta kase relasyon l avèk Kadilak. Men gen fason pou mete balans. Premyè fason se separe wòl yo. Lè se nan travay, se pwofesyonèl sèlman. Lè se lakay, se relasyon pèsonèl sèlman. Yo bezwen tou gen kontra ki klè. Chak pwojè Bedjine antre ladan l ta dwe gen tèm klè sou kolaborasyon an pou pa gen jalouzi pwofesyonèl. Youn nan bagay m panse ki pi pi enpòtan, yo bezwen yon manadjè ki endepandan, yon moun ki pran desizyon biznis san emosyon. Konsa, opòtinite yo va jwenn evalyasyon sou valè yo sèlman. An gwo, Bedjine se yon bijou nan mizik ayisyèn nan. Pou klere pi plis, li ka bezwen louvri plis pòt epi travay ak plizyè lòt moun. Lanmou ak karyè ka mache ansanm, men yo bezwen disiplin, yo bezwen klè. ak respè pou limit chak bò. Se konsa, Bedjine ap ka kontinye fè mizik nou renmen pandan l ap grandi nan nivo pwofesyonèl. Mèsi paske ou te koute epizòd jodi a. Pa bliye abòne a paj sa. Se sa k ap fè n grandi. Fè kòmantè, si w dakò, si w pa dakò, se pa grav. Fè kòmantè a kanmenm. M vle kite w avèk panse sa jodi a. Talan se yon flanm dife, men opòtinite se van k ap fè li klere pi plis. Talan se yon flanm dife, men opòtinite se van k ap fè li klere pi plis. I will see you next time.